pwofesyonèl ou ankò sekrè, ou ankò sekrè pwofesyonèl la egzakteman. Arbit lan, se, li gen 11 an de karyè, e se yon arbit ki trè rekoni, ki trè pwofesyonèl egalman. Men daprè tout dènye enfòmasyon, Pachou, se pa pou la premyè fwa ke l ap komèt jan de erè sa yo. Bon, dayè se lòm, se lòm, men kont teni de eksperyans misye, m pa t atann yon erè konsa te ka pwodui. E n ap tou anonse piblik lan e sesi arbit yo tou. Arbit lan, e pa rapò avèk asistan an, asistan yo gen limit yo nan match foutbòl yo. Men quand il s'agit d'arbit lan, li plen pouvwa. Abit lan fini match kote l vle, kote k fè l plezi. Men gen sa yo rele le bon sens. Gen sa yo rele la compréhension du jeu. Sa yo enpòtan pou yon abit genyen yo, pou yon abit konnen yo, e pou yon abit rive metrize yo. Abit lan fini match la nan yon zòn kote ki trè sansib, ki trè frajil. Sa m ka rele l zòn wouj, yon zòn ki trè danjerez. Yon alèt wouj. Ou konprann, yon zòn frajil ki pa ta sipoze rive. Zòn sa se alèt wouj nan langaj. Ki pa ta sipoze rive. Ki gen abilite pou tout ladann nan. Wè. Li pa ta sipoze fini l, men li te gentan sifle avan menm balon an te tonbe sou tèt Bellingham pou balon an te gòl. Paske balon an gòl, se lè l travèse liy de bi antyèman. Balon an potko menm touche tèt Bellingham, vwa pou l ta antre nan kan, li te gentan sifle. Men la ankò, gen yon ti neglijans ki pwodui. Paske le pli souvan, sa w twouve k minim nan, li gon pakèt konsekans, e sesi l konn debouche sou de grav konsekans. Abit la bay 2 kout siflè, m gen enpresyon mesye ki te nan sifas reparasyon yo, yo tande dezyèm kou an. Siflè abit lan te manke vi. A vrè di, abit la te manke mete vi nan siflè an de preferans. Se sa m te anvi plis di. Abit la pa t mete vi nan siflè a. Ki koz se dezyèm nan jwè ki nan sifas de reparasyon yo tande, ki vin santi ke misye fini match la. M panse sa k rive abit lan, li pa gen dwa janm fè l ankò, menm si l t ap dòmi, l ap kouri leve. Gen de bagay ki pou rive w nan vi an, fòk yo rive w yo, pou w ka grandi, e pou w ka wè lavi a yon lòt jan, pou w ka konprann sa w te konn inyore, epi pou yo pa pwodui anouvo. Egzakteman, paske arbit yo, li ekri nan lwa 5 lan, kòman ou dwe itilize siflè a. Pa egzanp, yon kou danvwa k ap bay nan match, si gon moun nan stad la oubyen nan pak la ki te chita, swa nan telefòn, swa l ap pale a yon zanmi, oubyen te gon moun ki te andeyò pak la k ap rantre sou tèren an, son siflè a sipoze di moun nan la gon bagay. Swa gon katon wouj, swa gon penal, swa gon match la fèk kòmanse, swa kòmsi match la pral redemare. Sètadi, le son du sifflet dwe pèmèt moun nan konprann ke li dwe, ok, a vrè di, li dwe atire atansyon l. Se sa. Kidonk, nan fen match la, abit la pa t mete vi nan siflè a, ki koz te vin gen tout tohu-bohu sa a, epi Bellingham tou te arive pran yon katon wouj ki merite. M t ap pale sa avèk yon jounalis Radyo Flamax, m di, si komisyon disiplin nan konn sa l ap fè, fòk Bellingham, apa de katon wouj la, fòk li gon yon lòt, fòk sanksyon an elve davantaj. Efektivman, Bellingham ale jiska 2 match. Sa m plizoumwen apresye, byenke m twouve l twò minim toujou, men li apresye. Se vre ke pa gen gòl, men sanksyon disiplinè la l kenbe, ki se katon wouj, kote de Bellingham te vrèman gen yon dezapwobasyon an pawòl a lankont de labit la.